Tova. Men jodi a kote ke m gen 3 jou la konsa nan raje sa, nan monte sa Senyè, m ap chèche yon bagay, yon bagay ke m bezwen anpil, yon bagay ke m nesesite, yon bagay ke yon dimansyon Pè Selès. E nan lè sa Jowova, non, ni m p ap soti la, amèn, ni m p ap soti san m pa jwenn pouvwa sa m ap chèche a. Amèn. Senyè pale. Wi, ou te di Senyè pale menm jan sèvitè a te di. Senyè pale e sèvitè ou tande ou. E pandan lè sa Jowova, nan lè midi sa Senyè, nou konnen gen masonlòj Senyè, k ap pwomennen Senyè nan lè sa Pè Selès, pou fè sakrifis nan lè madi sa Jowova. Men pa pouvwa Sentespri, ata pou zòd sa Senyè, se pou nou okipe lezòd sa, pa pouvwa Sentespri, e nan moman sa Pè Selès, men kote ke nou gen 3 jou Senyè, depi ke nou sou jenou nou la Senyè, n ap chèche yon bagay, nou konnen ou p ap kite nou ale konsa. E pa pouvwa Sentespri, se pou nou fè tout fas ki te vle fè fas ansanm avèk nou, se pou nou konvenk yo pa pouvwa Sentespri, pa pawòl sa Sentespri, e kote ke nou devan, nou pral pran lari Senyè, nou pral sige mache Senyè, nan monte sa Senyè, nou konnen se pou nou resevwa yon doub pòsyon o non de Jezi a la kwa. Alelouya. Sole chèche m. Alelouya. Amèn. Sole, alelouya. Sole chèche m. Lapli mouye m. Mwen dakò. Wi, mwen dakò. Se pou m fini lakay ou. Se pou m rete nan prezans ou, Sentespri. O non de Jezi. E lè sa, menm si tout sa k te rive m, jan ou te al kanpe, e tout sa k rive m, va sèvi m yon byen. E m ap aksepte l. Se kòmsi m te di w, e nan moman sa, Sentespri, nou dakò, Senyè, se pou w ban nou yon epe kont pou nou goumen, Senyè, kont tout dyab ki te kapab fè fòs ansanm avèk nou. O non de Jezi. Amèn. O non de Jezi. O non de Jezi. Woy! Yo di m pa soti mesye. Yo di m pa soti. Jodi a la, se jou m soti. M pral sonde moun. Se konn se grenn mayi. Jodi a la, sa m konn travay m ap sonde. Li mete frè levanjil. Li mete sa ya, li mete bay parèy mwen m ap sonde. Jodi a la, m soti pran la. Jodi a la depi lòt jou dyab la pa jwenn anyen. Fè m soti m pran lari. Makalon ma makalon. Jodi a la. M konnen. Depi mwen ak la. M konnen. Fè m jwenn yon zibye. M konnen w pa mete m deyò pou granmesi. M konnen w pa mete m deyò pou granmesi. Sa m jwenn nan m ap pran mennen ba w pou m antre nan forè a. E n ap prale konnya. N ap prale konnya. E n p ap soti Monsèl. Depi m rive, m bezwen w konnya. A makalon! A makalon konnya! I cannot stay, I cannot linger anywhere. My spirit never walked. Ay konnya. Se pou akonpanye m konnya. Ay. Konnya la kite m soti. Konnya la m santi m. M santi m ay la. M soti la. M pran gon sibye nan zòn nan la m wè. M pral jwenn avè l. Se poutèt sa m te vin la. Se pou l pral transmèt mwen la ke m jwenn avè l. Ay. Mesye ket. Kòman kè m fè ap bat fò konsa? Sa k pase la? Waw. Genlè pito m retounen. Bon, kòm Bondye ap akonpanye m kanmenm. Ban m ale. M prale kòmokè. an konpayi, m ta pale, m ta pale, bon. M pran konnya. Alò konnya la, Tali, nou gen sa, nou gen sa, n ap pran dyab la la. Bon. Hey, sa k gen la nan kanton an la? Sa k gen la? Poko, non! Misye, si l pa t soti la, m t ap pran, m t ap mennen al. M t ap mennen ale, men gen chans li disparèt. Men m ap la, men sa li, sa deja mouri, sa li nan men. Mèsi, mèsi Senyè. Glwa se pou ou. Amèn. Vèsè 7, Glorielos, ki di wi, 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch, 10,000 moun sou bò dwat, anyen p ap rive w. W ap rete konsa, w ap gade, w ap wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite a. Amèn. Frè pawòl sa, Senyè. Mande w dè epe. Alelouya. Pandan ke m pa sot nan forè sa, Senyè. O non de Jezi. Nan konviksyon sa, Senyè. Mwen konnen ke w fè. Amèn. O non de Jezi. Mwen konnen forè sa pa fasil, Senyè. E gen moun ki di, Senyè, tout sa se pou l mete ladan l. Men o non de Jezi, avèk konviksyon m nan men m, avèk detèminasyon m nan men m, o non de Jezi, e kote m pral deplase, e kèlkeswa moun, Senyè, ki te anndan, amèn, amèn, ki te anndan forè sa, kote ke m pral deplase, se pou m ranmase fòs mwen, se pou w ban m yon epe, se pou w ban m yon konviksyon, se pou m soti ansanm avèk tout sa ki te anndan, amèn, forè sa, Sentespri. Mwen konnen w kapab, Papa. O non de Jezi, akonpanye m, Senyè. Ban m dè epe, Senyè. Ban m dè konviksyon, Senyè. E m soti, Senyè, avèk viktwa m nan men m, o non de Jezi, m ap avanse avèk epe m nan men m, o non de Jezi. Senyè, kouvri m. Amèn. Mesye, kèt menn! Sak pase la mesye? Mesye, epa malfèktè a fin manje m mesye. Granm maten sa nan forè a mesye. Pou misye ap vin degize lavi moun konsa. Ou wè pwochen fwa, kontre m rankontre avèk misye, m gen m rantre avèk 17 fòs sou misye. E ni misye pa ka fè m travay sa k fè m ankò a. Apre jodi sa pa pase ankò menm. Oh non, on nèg pa ka fè m travay sa a monchè. On nèg nan forè sa pou l ap fè kataksyalite sa, touye moun nan forè a, manje moun konsa. Non, sa p ap fèt. Non, se male. Sa p ap fèt non. Fò m kontre a misye. An makoula. M pran espri. Se pi leve mache, m pran, m ay nan forè a avè l. Leve kounya. Leve kounya. M ap koumanse fè w leve. Leve kounya. Mache. Mache. M ap ay nan forè a avè l. Lè m rive la, mwen konn sa m pral fè. Mwen konn sa m pral fè la, m ay nan forè a. Il fait tout qui vit. Santi wout la pa bon. Santi wout la pa bon jodi a. Sa m ta fè la? Se m ta sere miche andedan kay sa. M pran miche, m ay sere. Asi, m santi wout la pa bon, m santi wout la boulvèse, m santi espri m, m santi espri m boulvèse anpil. Kèt mesye. Alelouya, o non de O non de Jezi, o non de Jezi. Senyè, kounya la menm, Senyè, m mande w, Senyè, jan ke m kache l, amèn, lavi yon bagay, mwen santi yon bagay, amèn, menm jan ke nou te priye, Senyè, pandan ke nou ta pral deplase nan men nan, nou te di wi, Senyè, se pou te ban nou yon doub onksyon. E tout sa ke nou t ap pote, Senyè, pandan nou t ap soti anndan forè a, e tout sa, amèn, tout sa ke nou te pote anndan forè a, Jezi, mwen pran otorite m, e se pou m soti ansanm avè l. O non de Jezi. Alelouya, o non de Jezi. Amen. Bagay, amèn. Senyè, kèk yon rezon, kèk yon rezon. Se Bondye te pale ansanm avè m. E sa k t ap pase la? Alelouya. Aha, se pou sa, jodi a, nou pran konviksyon nou e kèlkeswa moun ki te anndan forè a, fò nou kapab ale ansanm avè l. Ou menm ou ka pou bay pwoblèm. Ou ka pou bay pwoblèm. Kisa w ye menm? Di m non frè m, kisa w ye menm? Mwen menm, mwen yon dyab. Mwen sanble a mwen ye pou m al avè l nan forè a pou m bwè san l pou m fè sa m vle avè l. Ou panse w ka al ansanm avè l? Menm ou menm m ka al avè w. Kounye a la menm m pral demoutre w ke sa w ap sèvi a pa vo anyen. Sa w ye a pa anyen. E sa! Se pou vini, vini. Se pou vini. W ap kite, sa w gen, ou poko wè anyen. Ou poko wè anyen, ou poko wè anyen. Jodi a, si w aksepte Jezi, si w aksepte Jezi, osinon se gen lè w pete a, aprè midi a. Ou p ap aksepte Jezi. Ou p ap aksepte Jezi. E sa Jezi! E sa Jezi! Se kounye a la menm, Senyè. Menm pouvwa ke ou te bay. Amèn, o non de Jezi. Menm jan ke ou te delibere Laza, e nan lè sa, Senyè, men jenn gason sa, Senyè, ki an kaptivite, Senyè, lakay dyab. E kounye a la menm, Senyè, men nou deklare o non de Jezi, se pou Lespri l antre sou li. O non de Jezi, se pou Lespri l antre sou li. Se pou Lespri viv, se pou Lespri viv. O non de Jezi, alelouya. O non de Jezi. Bondye beni w, frè m. Bondye beni w. Kòman w ye? Mwen byen, mèsi anpil. Kiyès ou ye? Mwen menm, se yon sèvitè Bondye. Non pa m se frè Naldo pou Jezi. Sa w genyen? Sa k pase w? Sa w genyen? Ou pa bezwen tris. Ou mwen k ap pale ansanm avè w. Se nan forè ou ye la. E dyab te kenbe w, li mete w an kaptivite. Pou l kapab fè sakrifis Se talè a pandan m ap mache epi m rankontre ansanm avè yon mesye ki gen, ki abiye an wouj. Epi vin parèt devan m, m pa wè kote l sòti. Epi m ale pou m kouri. Epi m tonbe, m tou pa Pa konn anyen ankò. Ebyen Jezi nan la pou l kapab pwoteje nou. E kisa w ta vle fè? Ou pa ta renmen aksepte Jezi kòm pèsonèl ou? Wi, m ap aksepte Jezi. W ap aksepte Jezi? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ou kapab tou aksepte Jezi, paske Jezi li menm li te vin libere w. Amen. Oke. Oke frè m. Pou nou kapab kontinye. Malgre w di wi, ke w ta renmen aksepte Jezi. Wi, m deside m ap aksepte. Ok, menm jan ke, paske menm jan avè l di, depi w deklare, tout sa w deklare avèk bouch ou, li prè. Paske avèk pawòl sa ke w pral deklare, e depi jodi a menm, ou kapab deja fè pati sèvitè de Dye. Ou konprann? Leve men w anlè. Di, Senyè. Senyè. Men mwen. Men mwen. Resevwa m. Resevwa m. Nan kay syèl ou a. Nan kay syèl ou a. Menm jan. Menm jan. Ke w te resevwa. Ke w te resevwa. Pitit ou. Pitit ou. Jezikri. Jezikri. Nan syèl la. Nan syèl la. Se konsa tou. Se konsa tou. Resevwa m. Resevwa m. Resevwa m. Resevwa m. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Amèn. Amèn. Ok, sèvitè. E non pa w? Non pa m se Claude. Ok, non pa m se frè Naldo, m te di w sa deja. Ok. Ke nou pèsevere nan legliz Kretyen Refòme. Yon videyo a la w ap kapab jwenn nenpòt moun. E si w ta vle akonpanye nou tou, nou te kapab tou montre w kote nou pèsevere epi pou kèk moman nou te kapab travay ansanm. Ebyen ok, m pral legliz la. Ebyen dakò, w ap tou fè sa ansanm avèk nou osinon? Ebyen ok, n ap tou ale ansanm. Ok, ann ale frè m. Kite demon di mwen o, vini, vini avèk ou. La paix et la grâce de Dieu vous soit bénie chacun de moun k ap tande nou nan lè sa k ap gade nou. Pwovèb granmoun nan di konsa, Dèyè mòn gen mòn, men apre Bondye pa gen yon lòt. Se sèl nan Bondye nou kapab jwenn tou sa ke nou gen bezwen. E m kapab di w avèk Bondye ou p ap pèdi batay. Se sèl mwayen ou kapab genyen batay la se mete Kris nan lavi w. E m espere chaken de moun k ap gade videyo sa pran yon leson mete Kris nan lavi nou.